Bonswa tout moun, se Juan Hyppolite ankò. Mesaj sa mwen gen pou nou apremidi an, se yon mesaj ki vrèman enterese mwen, e m panse ke l enterese anpil Ayisyen tou k ap viv patou nan mond lan. Mesaj la se kisa li ye? Se kounye la nan moman nou ye la, nou bezwen yon vrè chanjman pou peyi Ayiti. Chanjman de tout bagay yo. N ap pale de chanjman de politik, chanjman nan medya, konprann? Chanjman nan fason moun yo panse, chanjman nan tout sa k ap fèt nan peyi a, nan edikasyon peyi a, prensipalman, paske nou toujou di edikasyon se motè devlopman nan yon peyi. Se ke nou bezwen chanjman nan bagay sa yo rapid, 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 si pou peyi a li menm li devlope. E mwen menm tou di sa, m panse ke se chanjman sa a, l ap kòmanse nan dyaspora a. Lè dyaspora a leve kanpe, li konprann wòl li nan devlopman peyi a. Se lè sa a vrè chanjman sa a ap rive nan peyi Dayiti. Pa egzanp, kòm moun k ap panse, kòm moun ki konprann vi a, ann panse byen, ann fè yon ti panse. Pou yon peyi genyen 214 ane, 214 ane, pa 214 jou, li nan povrete. Sa vle di ke ane apre ane, peyi a nan povrete. Gouvènman apre gouvènman, peyi a nan povrete. Medya apre medya, paske plen jounalis nan peyi a, k ap pale sou radyo tout lajounen, peyi a nan povrete. Lekòl sou lekòl, fòmasyon apre fòmasyon, 214 ane, peyi a pa ka devlope. Sa k fè sa? Kesyon sa enpòtan pou nou poze tèt nou. Se ke mwen pa yon moun ki, tankou m te ka di sa, yon ekspè nan edikasyon. M pa yon ekspè nan bagay politik. Men, sa se common sense. Konprann? 214 ane, gouvènman sou gouvènman, tout bagay sa yo, len apre lòt, peyi a pa janm ka devlope. Sa k fè sa? Se yon bagay ki senp. Paske konesans ki pou devlope Ayiti a, li pa nan peyi a. Se yon bagay ki senp. Anpil moun vin ak teyori kote ke yo di ke se lòt peyi ki met kou sou pye, sou tèt Ayiti, se lòt peyi k ap anpeche Ayiti devlope. Men, non sèlman sa ka vrè, sa ka vrè, vrè, men, lè w ap gade pou wè, konesans lan ki pou devlope peyi a, si w ap gade byen, konesans lan pa nan peyi a. Kit ou te gade sou domèn edikasyon, politik, medyatik, yo pa gen konesans lan pou yo retire peyi a nan mizè a. Yo pa gen konesans lan pou devlope peyi a. Lè m di sa, se pa ba m ap mete peyi a ba, se pa mal m ap pale tankou gouvènman, lekòl yo, se pa sa m ap fè. Se reyalite a m ap fè ou menm ki pa wè l la, ou menm tankou ki panse ke se Bondye k ap pini, se Bondye osinon se dyab k ap pini peyi a, osinon se lòt peyi ki ap pini Ayiti. Se reyalite a tou senpleman m ap fè, m ap eklèsi pou tout moun ka konprann li. Konprann? Aprè 214 an peyi pa devlope, gen yon pwoblèm. Pwoblèm nan, li pa, se yon pwoblèm ki senp, se sèlman pèp la pa gen konesans lan pou l devlope peyi a. Si nou pa gen konesans lan, kisa n ka fè? Mond lan plen konesans, lòt gwo peyi yo devlope, nou gen lòt Ayisyen k ap viv nan lòt tout gwo peyi sa yo, e se Ayisyen sa yo rele dyaspora. Sa fè m toujou di ke dyaspora li menm se li menm ki pou devlope peyi an. Paske, w ap viv nan yon peyi devlope, men ki teknik peyi ki devlope a itilize pou l te devlope? Paske peyi ki devlope jounen jodi an, li te pòv yon lè tou. Si w ap gade an 1920, ou pa, e pa pou di w, ou ka al nan YouTube, al mete 1920, make The Great Depression. W ap wè kòman ke Amerika t ap pase mizè tou. Si w al nan istwa tout gwo lòt gwo peyi w ap wè Lafrans, la Almay, tout peyi sa yo te nan gè, peyi sa yo t ap pase mizè a yon pwen nan vi yo. Konprann? Japon, yo te nan gè, peyi sa yo te eksploze, yo te kraze peyi sa yo. Apre kèlke zane peyi yo remonte, peyi yo devlope ankò, peyi yo vin pi gwo peyi nan mond lan. Ayiti li menm li la depi an 1804. Konprann? Pou jis jounen jodi an, an 2017, li toujou pòv, li toujou soudevlope, e tou se yon ti kal peyi, e pa menm yon gwo peyi tankou Etazini non, e pa yon gwo peyi tankou lòt gwo peyi nan mond lan, yon ti bagay tou piti, yon ti kal zong, li pa menm ka devlope. Konesans lan ki pou devlope peyi a, pa andedan peyi a. Yon bagay ki senp. Se sa m kwè, m mèt mouri jodi a, se m ap toujou kwè. Konesans pou ki devlope peyi a, pa nan peyi a. Nou pa gen ekspè pou ki devlope peyi a. Nou pa gen ekspè nan enèji. Nou pa gen ekspè nan kominikasyon, jan pou kominikasyon an ta devlope. Nou pa gen ekspè nan politik, pou politik la ta fèt, jan politik la dwe fèt pou devlopman rive nan peyi a. Se yon bagay ki senp, se sa mwen kwè, se sa mwen panse, e m panse ke sa fè m tou di ke dyaspora ki deyò peyi a, dyaspora ki ekspoze avèk gwo ide, ki wè kòman ke lòt gwo peyi ap fonksyone, yo dwe mete tèt ansanm pou yo leve kanpe pou pote konesans sa yo al nan peyi a pou devlope peyi a. Peyi a swaf teknoloji, peyi a pa gen teknoloji ase pou fè bagay yo mache. Peyi a swaf enèji, kit se enèji solè, kit se kouran bagay dlo, kit se kouran bagay tankou ayeryèn, peyi a swaf enèji sa yo. E lòt gwo peyi nan mond lan plen bagay sa yo k ap gaspiye. Sistèm edikasyon an, kote ke yo toujou ap kontinye aprann timoun yo pi fò bagay se sou bagay fransè, k ap pale bagay de ekriven fransè, k ap pale anpil bagay tankou se plis, tankou ki pa menm pale anyen de Ayiti vrèman. Fòk edikasyon sa li menm kòmanse fokis sou zafè sa ki rele devlopman an. Fòk edikasyon sa kòmanse fokis sou bagay enèji pou montre timoun yo kòman pou yo devlope peyi a bonè. Fòk sistèm edikasyon sa kòmanse fokis sou bagay biznis, antreprenè. Fòk sistèm edikasyon sa kòmanse chita sou bagay sa yo. Pase reyalite peyi a pa nan reyalite mond lan. Edikasyon sa ki ta dwe motè peyi a, motè devlopman peyi a, li pa chita sou reyalite mond lan. Se ti bagay senp yo ye, e m panse ke anpil Ayisyen konn sa deja, men se kisa n ap fè pou chanje bagay sa yo? Se kisa, jodi a la mwen pote ide a ba ou, mwen ba w, mwen kòman m wè l. M pa chita sou bagay kriz politik sèlman, paske anpil Ayisyen chita sou kriz politik, kriz politik. Mwen pa panse tankou se kriz politik sèlman ki kenbe peyi a an otaj, men osi se mank de konesans. Konprann? Konesans pou devlope peyi a, li pa anndan peyi a. Pi fò konesans peyi a deyò peyi a. Se sa k fè peyi a toujou nan povrete sa a. Se sa k fè nou eritye 214 ane povrete sa a, e li toujou kontinye chak ane, chak ane peyi a toujou ret pòv. Paske moun ki gen konesans nan, moun ki gen konesans lan, Ayisyen ki gen konesans lan k ap viv deyò peyi a, li pa pote konesans sa a tounen al nan peyi a. Li pa pote konesans sa a, li pa itilize li pou l devlope peyi a. Mwen se youn nan rezon ki fè ke nou nan tout tan sa a, peyi a toujou pòv toujou pou sa pou ka devlope. Tout resous yo chita an Ayiti ap tann nou. Tout sa peyi a bezwen pou devlope, anpil ladan l deja. E tout sa peyi a bezwen pou devlope, li egziste nan mond lan deja. Men se kò nou menm kòm Ayisyen ki al lekòl, Ayisyen ki ka pale, Ayisyen ki konn, ki gen konesans, se kòman nou ka mete men ansanm, kòman ke nou ka mete ti bagay pèsonèl nou yo sou kote pou yon ti moman, pou nou mete men ansanm pou nou di ke jan peyi a ap mache a, li pa bon. Sistèm edikasyon an pa bon. Jan medya ap fonksyone a pa bon. Jan gouvènman ap fonksyone a pa bon. Se kòman ke nou ka pote yon chanjman nan bagay sa yo. N ap pale de chanjman, tankou ou tande Ayisyen twò pale de revolisyon, revolisyon, koupe tèt boule kay. Se pa bagay sa m ap pale. M ap pale de chanjman mantal. Kòman w ka pote konesans sa yo nan peyi a pou chanje edikasyon pèp la. Pou montre pèp la sa l pa t konnen. Konprann? Kòman ke ou ka pote angrè, tankou, kòman ou ka pote teknoloji k ap vire tè a, k ap fè bagay sa yo mache rapid. Kòman ou ka pote teknoloji nan peyi a ki ka pirifye dlo pou moun yo bwè. Kòman ou ka pote teknoloji nan peyi a tankou plis avyon, plis lòt gwo bagay. Se sa m ap pale, tankou bagay entènèt ki ka konekte mond lan ansanm avèk tout ti kwen peyi a, telefòn, bagay sa yo. Se de revolisyon sa m ap pale. M ap pale revolisyon endistriyèl pou nou endistriyalize peyi a. M ap pale revolisyon entèlektyèl pou moun yo ka reveye yo, pou yo ka panse, pou yo ka itilize sèvo yo, pou yo panse, pou yo devlope peyi a. Se de chanjman sa m ap pale. Konprann? Se ke nan chak jenerasyon ki vini, nan chak jenerasyon nan nenpòt mond lan, tou gon jenerasyon ki leve kanpe, ki di ke fòk peyi a devlope, fòk peyi a yo chanje. E m panse ke jenerasyon sa a li menm, ou ka rele nou jenerasyon lò, yon jenerasyon dò. Paske nou gen tout bagay yo, nou gen entènèt, nou konekte ansanm patou nan mond lan, konprann? Nou gen konesans, anpil nan nou ap travay gwo kote, nou pa rich men nou gen kòb, konprann? Se ke nou gen tout bagay ki ka fè peyi a devlope, se yon jenerasyon beni nou ye. Yon jenerasyon beni nou ye, men nou pa fè sa vrèman pou nou fè peyi a devlope. Se sa m te gen pou nou jodi a, se konsèy sa m te gen pou nou. Nou se yon jenerasyon beni, ann pwofite de sa, nou konekte ansanm, ann met men ansanm pou devlope peyi an. Mwen m se sou devlopman m chita, m pa chita sou politik. Lòt bagay la ankò m te ka ajoute, nan premye videyo m lan m te mete yon challenge pou tout elèv ayisyen yo ki nan Florida. Kounye a m pral mete yon challenge pou tout elèv ayisyen ki ap viv nan New York yo, ki nan zòn nò yo. Ok? Tankou si w se yon Ayisyen ki nan inivèsite, ou nan zòn nò sa yo, New York yo, lòt kote yo, anben, men yon challenge m gen pou ou. Nou gen 2 gwo resous k ap gaspiye nan peyi a. Nou gen anpil, men 2 sa yo se pou ou yo ye. Nou genyen etan de Somat. Etan de Somat se yon gwo etan, se pi gwo etan ki nan Ayiti, ki nan Tomazo, ki ap gaspiye. Se kòman ou menm ki ap viv nan New York, Ayisyen k ap viv nan New York kapab met ansanm pou chache yon jan pou nou sove etan Somat. Pou nou fè etan Somat vin yon etan tankou yon bagay ki rele Lake Havasu. Lake Havasu se yon gwo lake ki antre California e Arizona. Ou kapab Google li. Havasu, H-A-V-A-S-U. H-A-V-A-S-U. Lake Havasu. Al Google li, w ap wè jan lake la bèl, w ap wè ki valè lajan lake sa fè pa jou, lake sa pa janm fèmen, tout lajounen moun yo ap party sou li, tout lajounen se bèl bato sou li, plen lajan k ap fèt nan lake sa. Se kòman ou menm Ayisyen nan New York kapab ede bagay sa devlope. Nou gen yon gwo etan de Miragwàn tou k ap gaspiye, ki p ap fè anyen. Se kòman ou menm, kòm yon jèn Ayisyen k ap viv nan New York, ki nan lekòl, ki nan inivèsite, kapab angaje w pou mete 2 gwo resous sa yo pou fè kòb pou peyi a, pou ba pèp ayisyen an travay, konprann, pou nou jenere sa k rele revni, k ap, revni, like revenue, kapab jenere kòb pou peyi a. Jan m di l la, mwen gen ide, men m pa ka fè yo pou kont mwen. Ou menm tou ou gen ide, ou gen resous, nou pa ka fè l pou kont ou. Ann met konesans nou ansanm, jan m di a se yon jenerasyon dò nou ye, nou gen entènèt la k ap konekte nou ansanm. W ap tande mesaj mwen an. Konsa tou ou ka kite comment under the video, ou ka kite comment anba videyo a. Epi tou kisa ankò, fè yon videyo tou, envite moun pale de sa ki gen nan kè w, pou nou ka devlope peyi a. Devlopman peyi a p ap fèt dèyè pòt, li p ap fèt anba tab. Se nou menm pou ki pale ansanm, Ayisyen, men nan men, drapo a byen wo, pou nou retire peyi a kote li a. 214 ane povrete, se pa yon bagay ke Ayisyen, pèp ayisyen patou nan mond lan dwe fyè de li menm. 214 ane povrete, sa se challenge for mwen menm avèk ou menm, Ayisyen k ap viv patou nan mond lan, pou nou retire peyi a nan povrete sa. Sa, se sò pa nou Bondye ba nou. Jenerasyon sa k ap viv la kounye a. Se chaj sa Bondye mete sou do nou. Peyi nou pòv, 214 ane povrete, se kòman mwen avè w, kòman nou pral mete ansanm pou nou retire peyi a nan sitiyasyon sa. Ankò, se te Juan Hyppolite, yon lòt fwa ankò n a pale, pase bon apremidi. Mwen espere ke ou menm ou enjoy video sa, e tou ka fè yon video, poste li pou nou ka wè li. Mèsi anpil. Bye.